hello! Sa k pase? N ap boule! Bonswa tout fanatik Kadoudou Solution en amour. M te di nou konsa, chay la li menm nan, ou ka wè l lou, men nou pote anpil bagay, ok? Avan m kòmanse, m ap pale nou kisa m pote pou nou. Gen yon fanatik Kadoudou Solution en amour ki te fè yon kòmantè, ki te di konsa, kòman w kapab koupe yon gwo fanm, ok? Mwen deside reponn li, men m panse, pandan ke m reponn li an, li pou tout fanatik mwen yo, ok? Tout fanatik Kadoudou Solution en amour, ok? Men avan tou m kòmanse, m ap di nou mèsi pou love ke nou bay Kadoudou sou chanèl li an. Nou menm ki poko fè pati fanmi Kadoudou Solution en amour, jis pase sou chanèl lan epi al fè sa. Non sèlman abòne, pataje, like, kòmante, pa bliye peze ti klòch notifikasyon an pou n kapab jwenn tout videyo Kadoudou Solution en amour epi tout videyo ke Kadoudou te gentan poste ke nou menm nou potko wè. Ok! Kòman nou kapab koupe yon gwo fanm mezanmi? Bagay la pa gen maji ladan l! Se konn sa w vin fè a, se konn sa ke ou vin regle a. Yon gwo fanm, ou pa koupe l menm jan avèk tout ti sexy. Dayè Kadoudou Solution se yon ti sexy l ye. Se pa tankou Kadoudou Solution mari l ap pann je l anlè. Gwo fanm nan pa ka pann je l anlè konsa tou. Ok. Paske gwo fanm nan avèk sexy an, yo pa gen menm endurance, yo pa ka sipòte menm kout bra, menm kout zozo, ok? Se yon lòt bagay. Men, gwo fanm nan, ou pa koupe l tankou ti sè levanjil, ok? Ti sè levanjil se yon lòt bagay, yo menm yo pè bra, yo toujou pran pòz yo pè bra, manti, yo pa pè bra vre non. Yo pran pòz yo pè bra, men gwo fanm yo menm, Si w pa koupe yo pou yo satisfè cheri, y ap kite w. Sitou si w ta jwenn yon gwo fanm se li menm k ap okipe w, ha cheri m pa bezwen menm di w menm. Ok, gwo fanm nan men kòman w koupe gwo fanm ok. Gwo fanm nan, ou bay gwo fanm sa yon pan kabann cheri. Pandan ke w mete gwo fanm sa kouche sou kabann nan, epi w kanpe nan janm gwo fanm nan cheri, epi Si w pa gen gwo bra tou cheri fè atansyon avèk fanm wap pran yo tou wi ok paske gwo fanm nan li menm nan li bezwen bon bon ti bra l li bezwen bon ti bra l wi dayè nou sou chanèl la nou jwenn tout pwodwi yo mesye yo fè zozo nou gwo fè zozo nou long ok mete andirans nan mouda nou paske Kadoudou Solution li menm li la lap travay pou nou lap travay pou nou lap chèche pou nou lap chèche pwodwi kòman pou nou kapab fè zozo nou long bra nou long Kòman m kapab gen andirans se pou sa m la pou nou chanèl e pou sa m kreye chanèl la ok pou fanatik mwen yo ki bezwen konnen kòman pou yo gen gwo zozo nou pa nan ti bagay sè levanjil nap lagel 1000 ok lè ke ou mete gwo fanm nan kouche sou kabann nan ok epi ou antre nan janm ni cheri e ou avansel devan w Ou avansel devan w. Pandan ke w avansel devan w, ou mete bra w, ou mete zozo w, ou met peni w, m pa konn kòman w rele l, mwen m ba w tout non l yo ok. Ou mete zozo w nan janm fi a cheri. Sa vle di ou vin, ou byen avanse mouda fanm nan. Lè konsa ou vin jwenn yon, ou vin bay fanm nan yon kè koko ok, kè koko. Sa vle di ou jwenn tout bagay ou. Fanm nan jwenn tout bagay li. Lè konsa cheri, ou kòmanse brase ren w, ou kòmanse fouye zozo, ou kòmanse bay fanm sa zozo cheri. L ap mande chak jou pou ba l yon koupe konsa. L ap mande chak jou pou ba l yon kè koko. Mwen pa t vin pale nou de kè koko a, men kòm sijè an li menm li gen rapò avèk kè koko a, m jis m fè yon rapèl sou sa, men m ap esplike nou wi pou moun ki pa konnen kè koko a. Dayè m gentan ban nou yon bèl ti apèsi de sa k kè koko a, ok. Ou bay gwo fanm nan yon bon pan kabann, ou pa kouche sou gwo fanm. Non sèlman sa pa alamòd ankò, mòd sa pa alamòd ankò, men li p ap jwenn plezi. Li p ap jwenn plezi. Pou gwo fanm nan jwenn plezi, fò w ba li bon pòz. Bon pòz, w ap pouse l bon ka, bon, bon, bon tap nan mouda l epi w ap pouse l zozo nan mouda l. Ann al swiv avè m kòman n kapab ba li pan kabann. Pan kabann nan men kijan. Ou sou kabann nan, ou kouche. kouche sou do, ok? Ou kouche sou do, mezanmi, ou kouche sou do, epi nèg la li menm nan, li devan w lan, li devan w lan, epi l ap pouse w zozo, l ap byen netwaye w la, moun nan li menm nan, li jwenn afè l pou l kapab fè sa l vle kòman l vle pou l gouye, ok? E pou ke koko a li menm nan, ou kapab di se menm bagay la, men vrèman vre li pa menm bagay la. Ke koko a se yon lòt bagay li ye. Paske ke koko a li menm, gason jwenn tout afè l, fi a menm jwenn tout afè l. Men kòman nou kapab jwenn, nou kapab bay ke koko a. Li fè cho, alonj yo nwi m. Ok, men kijan. Wè? Ou kouche sou do, epi ou leve de pye w anlè konsa. Ou leve de pye w, epi gason li menm li jis avanse. Li avanse w. Ou nan pwent kabann nan nèt, li avanse w. Pandan ke li avanse w, ou leve de pye w konsa mezanmi. Epi gason li menm, li byen avanse w. La, li jwenn tout afè l, ok? Li jwenn tout afè l, li byen pouse w zozo, l byen pouse w bra, ok? Nou tout wè kijan. Leve fi a leve de pye l anlè konsa, sa w tande a la, gason an la li menm nan met zozo nan mouda fanm, ok? Epi ankò yon lòt ti pòz ankò, nou ka bay fi a, nou ka bay gwo fanm nan, kijan, nou ka fè l kouche konsa, li kouche konsa sou kabann nan, pandan l kouche konsa, epi la, li jwenn tout afè l. Gon lòt ankò nou ka ba li, li ka pouse, li ka pouse mouda l konsa. Fanm nan li menm nan fò l bay pòz. Li byen pouse mouda l, ok. Byen, sa w tande a la, gason an li menm li jwenn tout afè l. M panse ke se sa Kalou te pote pou nou. A la pwochèn!